kisa n ta fè jodi a la? Paske menm ke se yon entwodiksyon li ye, nou te ka fè yon bagay ki esansyèl kanmenm. Nou fè lesansyèl la nou menm la wi. Bon. Pase jan m wè w abiye tankou pastè a la, ou vin kote m nan la, ou vin kote m wè abiye tankou yon pastè ou vin la Napoléon, se ke w gon bagay ou vin fè, enben si w gon bagay ou vin. Te vle pataje ansanm avèk kèk moun. Il est vrai ke nou kòmanse live la an griyen dan, men se si ke Napoléon tou gen bagay esansyèl, enpòtan ke li vle di moun. M gon ribrik ke m toujou fè ki se pataje les principaux moun reyisi. Success. Success. Mwen jije ke, sensèman, prensip reyisit yo, yo la, men gen defwa nou gen dwa pa konnen yo, oubyen nou konnen yo, nou pa aplike yo. De ce fait, mwen vle mete aksan sou kesyon chwazi reyèlman sa w renmen. Pandan w ap pale a Napoléon, mèt gad live la. Ou pa bezwen gad syèl la non moun yo, yo pa pran devan la. Wi, nòmalman, nòmalman, m pa bezwen kòmsi ap pede gad kamera, ou konnen m fin pwofesyonèl deja, si m ap pede gad kamera. Non men fò moun yo wè Napoléon pa ap gade anlè monchè. Ok, ok. Nòmalman, bon. An Ayiti gon pwoblèm. Moun pa reyèlman aprann sa yo renmen. Paske, sensèman, moun toujou ap aprann. Nan peyi eksteryè, moun aprann sa yo renmen. Men an Ayiti, paran konn fòse w aprann sa l renmen an. Gon seri de metye ki vrèman ap mennen, se yo pou fè w aprann. Tankou yo vle pou w avoka, yo vle pou w doktè, yo vle pou. Non, presize di, lè w di doktè a tou. Yo vle, yo nan medsin pou ale, nan medsin, nan bagay sante. Ou ka doktè nan nenpòt bagay. Yo vle pou al nan medsin, e sa yo vle, tankou metye ki gentan gen non yo. Tandike moun nan, se konn yon lòt bagay li pi bon ladan l, se yon lòt kapasite l genyen. Men, nan fòse, moun nan konn vin echwe paske l aprann bagay la pou paran l, li pa janm ka jwenn travay sou li, li pa janm ka reyèlman konpetan ladan l paske l pa t aprann yon bagay ki te reyèlman nan sans li, ki te reyèlman nan talan li, nan kapasite li. Ou konprann? Men ban m di w Napo tou, èske tou sa pa soti o nivo de enstititè nou yo tou tankou moun k ap enstwi nou yo, pwofesè nou yo? Paske nòmalman, nan peyi ki avanse yo, lè yon timoun lekòl, depi o debi, depi timoun nan gentan ka li, gen de seri de bagay l ap fè nan matyè l, bon yo gentan wè lè l gran, nan fiti l aprè etid klasik li, men sa l ka aprann. Èske w konprann? Yo gentan fè kòmsi li mete l, li kòmsi yo aksantye l nòmalman nan sa li wè l bon an pou l al aprann. Èske se bò paran an soti sèlman pou paran di ou dwe al etidye dis, ou dwe al etidye dat? Monchè, peyi a gon bann pwoblèm, peyi Dayiti gon bann pwoblèm, m pa sèlman ap kritike non men nan voice m konn voye, m konn ap pataje sou rezo sosyo yo, sitou sou WhatsApp, bon, m gen yon travay kòmsi ki ase enteresan m kòmanse fè, kòm nan sans kritike epi pote solisyon, paske kritike sèlman san pote solisyon pa vrèman bon. Ok, antouka, wi, wi. Antouka. Medsen fèy bon. Wi, medsen fèy bon. Okontrè, bon, n ap touche pwen sa apre. Tankou, nan kesyon sa n ap pale a, m di peyi a gon bann pwoblèm. Yon bann pwoblèm nan tout sans. Poukisa? Paske e pa sèlman paran konn fòse moun nan aprann yon bagay, ki konn fòse moun nan aprann yon bagay ki pa nan sans li. Men tou, pa gen, an Ayiti pa gen sa yo rele kesyon chwa de karyè. Yo pa fè oryantasyon de chwa de karyè. Tankou, lè yo wè timoun nan, an fonksyon de konpetans li, an fonksyon de kapasite li, yo ta vle, pa egzanp, ba li yon oryantasyon, di l konsa ke ankadre timoun nan an fonksyon de kisa l kapab, an fonksyon de kisa l ka fè. Yo pa fè sa vre. Yo sèlman kòmsi ap veye, kòmsi swa pou timoun nan tèmine etid li epi di, a, monchè, nan fanmi w pa gen avoka non, al aprann li. Nan fanmi w pa gen doktè non, degaje w. Tandike san yo pa menm teni kont de kisa timoun nan ka fè ki vrèman kapasite l. Timoun nan ka vin medyòk paske pa t sa k te nan panse l pou l te etidye. Wi. Se pa t gòl li. E epi gen anpil timoun ki fè sa tou, yo fin aprann metye a, yo bay, yo remèt paran an diplòm nan, yo di ok, papi cheri, manmi cheri, m t aprann metye a pou ou, bon, kounye a m pral aprann pa m. Bon, li pa ta menm bezwen rive la pou timoun nan al gaspiye katran oubyen senkan nan etidye bagay la pou paran l lan. Paske si l te etidye sèl vrèman sa l te renmen an, se si ke li t ap jwenn posiblite pou li fè eksplwa la. Paske, pou m ap di sa byen, pa kèlkeswa vizyon w genyen an, li gen pwovizyon l. Si timoun nan li reyèlman eksplwate talan l, li reyèlman eksplwate potansyalite l, se si ke l ap reyèlman jwenn benefis an fonksyon de talan ke l ap eksplwate a. Paske Bondye kreye chak moun avèk yon talan, avèk yon don. Si l eksplwate l nan domèn metye l tou, l ap fè pi gran enpak nan peyi a e l ap plis itil moun. Men nòmalman, Ayiti, Napoléon, èske w konprann? Tankou w ka fin fè filo, depi m ka di depi nan setyèm ane, nevyèm ane, ok, prenons l'exemple pou di lè ou tèmine etid ou, aprè filo ou pral etidye jeni sivil. Èske ou konprann? Men nòmalman, ou wè kijan peyi a ye, tout moun ap etidye, ou mal pou jwenn travay. Epi kounya la ou vin fikse tankou lè w ta zanmi m. Èske ou konprann? Ou zanmi m epi m wè w ap travay swa labank, sou metye swa kontabilite, èske ou konprann? Oubyen sou jesyon. Epi mwen menm avè w nou de zanmi nou kole, m konnen nòmalman si m al nan kontabilite depi m fini m sou men m, w ap ka ban m yon boulo kanmenm. Lè konsa wè sa m fè? M ap pale pou Ayiti paske Ayiti se konsa l ye, kolòn ki bat. M mete jeni sivil, jeni m ta pral aprann nan yon kote, epi kounya m ale nan kontabilite. Epi kounya nòmalman, pandan m sou 2 zan m fè yo ban m yon sètifika, èske w konprann? Epi kounya la m vin kontakte epi sa w tande a m gentan nan travay. Sa se o nivo peyi nou Ayiti paske konsa l ye. Ou toujou tande yo di kolòn ki bat. E ou wè sa fè anpil efè sou afè kolòn ki bat la. Kesyon kolòn ki bat la, li gen plizyè efè. Premye efè ke li genyen se ke w al aprann metye a, se pa yon metye ou te renmen. Kèswa sa w ap aprann, ou pa aprann li avèk amou, ou p ap fè l avèk amou tou. Ou p ap aprann li avèk lanmou, ou pa pral fè l avèk lanmou, e w ap medyòk ladan l. Ou p ap trè fò ladan l. Ou ka fò, paske nòmalman la, menm ke se yon sikonstans ki fè w al aprann li, men ou konnen lè w fin aprann li, demen se demen sa w pral jwenn. Sa li vrèman kòmsi li gen yon gran diferans, yon gran diferans. Sa vle di w aprann li avèk espwa. Avèk espwa. Men pandan w aprann li ak espwa, youn nan bagay ou dwe konnen, gen moun ki pi espesyalis nan, k ap pi bon ke ou nan domèn nan. Imajine w aprann li avèk espwa sa. Wi, wi, gen moun k ap pi bon, men sa pa vle di ou p ap bon pou sa. Pandan, ok, imajine w bon nan domèn nan. Nan mond sa n ap viv la, yo bezwen moun ki vrèman bon, moun ki pi bon yo. E yo k ta dwe vrèman nan domèn ke yo. E yo k ta dwe, byen di, kondisyonèl. Men imajine w, lè w al aprann metye a paske ou zanmi mwen, ou konnen m pral ba w travay la, ok, m ba w travay la. Gon lòt moun ki te trè fò, ki t ap plis itil, ki t ap pi bon ke ou nan djòb la, ki t ap plis fè travay la pi byen, ou vin bòykote l. Mwen menm tou, lefètke sistèm kolòn ki bat la, m vin bòykote moun nan tou. Sa vle di, sistèm sa li fè ke lòt moun ki vrèman konpetan yo pa ka jwenn travay. E anplis de sa tou, li fè ke tou, ou menm tou vin ap oblije aprann an fonksyon de sikonstans peyi a, ou pa reyèlman aprann an fonksyon de sa w kapab vre, an fonksyon de sa w te kapab reyèlman itil kominote w vre, Men m panse nòmalman, avèk objektif ou ka aprann li byen, paske nòmalman, tout sa w konnen ou pral rive ladan l demen si Dye vle w ap aprann li byen. Men ban m di w pawòl, ou konn valè moun k aprann yon metye la, yo aprann li paske yo gen kolòn, epi lè yo ap egzèse metye a, yo pa janm fè l avèk lanmou vre. Pandan yo pa fè l avèk lanmou, konn sa k pase? Konn sa k pase pandan yo pa fè l ak lanmou? Konn sa anpil moun vin pa reyèlman jwenn bon sèvis nan men yo, tankou yon moun k al aprann medsin pou paran l. Nan lè l ap egzèse sou li, ou konn konbyen egwi yo kite anndan vant malad? Ou konn ki valè neglijans yo fè? Ou wè sa li diferan a sa m di w la, aprann yon metye pou paran w, avèk ou menm ki vize, mwen menm ki vize m wè ou deja ap travay nan yon pati m al aprann li pou ka mete m travay, se de bagay diferan. Men lè m mete w travay ladan l la, ok. W aprann. Kapab. Wap ok, ou kapab. Map kapab. Men ou pap janm. Paske m al aprann li avèk pwòp desizyon m. Pandan w aprann li avèk pwòp desizyon, gon nivo de satisfaksyon pèsonèl w pap janm rive jwenn li. Poukisa? Paske se pa reyèlman sa w te vle vre. Wap vini gon kote nan wout. Men èske w konnen m pa ka rive nan wout m vin byen, m vin renmen l plis ke sa m te bezwen al aprann nan tou? Non, w aprann li, w aprann li pa sikonstans, ou pa reyèlman aprann an fonksyon de sa w vle. Wap wè sa w te pi renmen an, ou jiskaprezan ou pa janm aprann. Wap rive yon lè, lè w vin gen mwayen, wap kite sa w te vle a. W ap kite nan sa w te ye a, nan sa m te ba w, m te fè w akote, ou oblije aprann pou w te ka travay paske m kolòn ou an. W ap oblije kite li pou w al aprann sa w te renmen an, paske w p ap janm satisfè. Paske se nan reyèlman sa w bon an, se nan reyèlman konpetans ou avèk talan w, e nan reyèlman sa w renmen an vre w ap ka byen egzèse w. Ok, ban m fè yon ti ilistrasyon. Ou konnen gen moun, nòmalman, ki pase tout tan yo kòmsi ou konn medsin e 5 an, 6 an li ye. Yo fin pase 5 an, 6 an pou yo aprann medsin. Tò, lè yo fin aprann li, epi yo pa janm jwenn travay sou li, kisa yo fè? Yo al aprann yon ti metye, yon metye manyèl. Ou konn metye manyèl? Epi kounye a, imedyatman yo fin aprann metye manyèl, yo kòmanse travay sou li. Yo jwenn yon moun, yo mete yo ansanm avè l, yo kòmanse travay sou li, epi yo kòmanse fè gwo pwogrè. Ou konn sa l vin di lè sa a? Li di li regrèt 5 an sa a, li pa t gentan itilize yon 1 an ladan l oubyen 2 zan ladan l pou l etidye metye manyèl la. Paske l gentan ap travay sou li nòmalman. Paske nòmalman Ayiti lè w pran 5 an, ou pran 4 an w etidye yon bagay, li fò e difisil pou travay sou li. Se sa k ap kraze peyi a. Sa se yon pwoblèm peyi, se yon pwoblèm ki peyi yo pa mete estrikti pou ankadre moun. Wi men n ap pale de Ayiti. Wi, yon pwoblèm se yon pwoblèm peyi, m ap pale de Ayiti, se yon pwoblèm Ayiti gen, yo pa mete yon sistèm pou ankadre moun yo an fonksyon de sa yo kapab. E anplis de sa tou, gon lòt pwoblèm ankò tou. Lè w fin kreye, pa egzanp, posiblite, si yo te kreye posiblite pou ankadre moun nan lè l fin aprann yon metye, pa t ap gen janm gen tout pwoblèm sa yo, moun nan t ap reyèlman aprann sa l te bezwen, li t ap aprann an fonksyon de gou li, e li t ap bay pi bon sèvis tou, tankou ou chanje chan Gracia Delva fè a, atis sa. Bon, pwofesi a akonpli sou li tou. Li di avoka nan tribinal la, tou sa. Men gade li menm ki nan palman aktyèlman. Aya pi rèd. Sa vle di tout sa yo, se de pwoblèm. Nou pa pran bagay yo a la baz, wi, nou pa reyèlman trete pwoblèm yo nan rasin yo. Konprann? Bon, Jil, travay w ap travay. Non, men lè w ap travay, fò w enjoy ou tou, wi. Nou pa nan travay esklavaj. An wè, nou p ap kite estrès la pote nou ale tou. Pafwa tou, wè, n ap pote bèl ti leson la. Sa yo vrèman enteresan, mèt Chenèt. Ou konprann? Epi ankò m espere tou nan pwochen live m ap fè, n ap reyèlman pran san nou pou n prezante de bagay ki pi ase ekstwòdinè. Sa se jis yon bagay motivasyon, just try. Sa se yon try, sa se yon esè ke l ye, men next time nou vrèman espere ke n ap se yon bagay k ap ase hors pair e ekstwòdinè. Men n ap ban m poze yon kesyon, kòm nou menm nou deja la e Suriname. E nou wè gen anpil moun ki rive nan yon peyi, kisa w konprann de sa? Tankou lè w rive nan yon peyi, ou rive ou fè 5 mwa, èske w konprann nou pap menm di 1 an, ou fè 5 mwa, 6 mwa ou gentan di peyi a pa bon, bon, ba w lage kò w yon lòt kote. Ki echèk oubyen ki siksè, ki reyisit gen nan sa? Daprè ou menm, èske sa ou ka reyisi ladan l oubyen ou ka echwe ladan l? Depi nan tan lontan, si n ap gade menm atravè Labib, nou wè ke depi yon zòn pa bon pou yon moun, li deplase, l al chache yon kote ki bon pou li. Men li enpòtan, lè w deplase w al yon kote, avan w kouri di kote a pa bon, fò w chèche konn, fò w chache konn sistèm, fò w konn teren an, chache adapte w. Si lè w eseye adapte w aprè yon, pa egzanp, 6 mwa, 1 an, ou wè ke bagay la reyèlman pa bon pou ou vre, ou te eseye vre pou w te jwenn solisyon, ou pa jwenn solisyon, ou ka deplase. Men plede, ou fin fè 6 mwa nan yon peyi, tankou ou fè 6 mwa Suriname, ou fè 6 mwa Guyane française, ou fè 6 mwa pa egzanp Guyane anglaise, ou fè 6 mwa pa egzanp Brezil. Moun, w ap, ou vin tounen yon pwomen, yon pwomnè. Yon machann pwomennen, yon moun kòmsi k ap mache pwomennen. Ou p ap janm konkretize anyen. Sa vle di, sa ki enpòtan se chache eksplwate les opportunités de peyi kote w ye a. Lè w eseye eksplwate li, si toutfwa pa gen posiblite vre, ou ka al nan lòt zòn. Men plede kouri, ou pa menm chache anyen, ou pa menm chache menm lwa travay nan peyi a ou pa konnen, epi w ap plede mache, mache. Epi gen moun menm yo pa menm gentan gen rezidans nan yon peyi non. Yo pa egzanp, yo fè 6 mwa Suriname, yo pa gen rezidans, yo ale Brezil. Lè yo Brezil pa bon, yo pa menm gen rezidans Brezil bon nòmal la non, yo ale Chili. Sa vle di, ou fin ap mache pwomennen, nan mache pwomennen konsa, kilè w ap ede fanmi w vre? Sa ki enpòtan, yo di w, la patience est amère, mais son fruit est doux. Sa vle di, si w pran pasyans epi w chache eksplwate opòtinite yo, ou kreye kontak, ou te ka menm kreye yon biznis nan peyi kote w ye a, ou te ka fè eksplwa. Olye pou w ap plede mache pwomennen san objektif. Konprann? E nou toujou fè l wi, Chenèt. Mwen menm pèsonèlman m toujou fè l. Èske w konprann? Pase nan priyè nou gen de bagay ki primòdyal nou sipoze priye pou yo. Mwen m pa janm pa priye pou Ayiti lè m ap fè l. Wi men Napo ban m di w yon bagay. Tankou nou menm ki pral gen 2 zan Sirinam. Èske w wè kòm se 2 zan sa a se yon 2 zan pwogrè l ye oubyen kòm se yon e degrese l degrese? Pase nòmalman nou gen nou pral mwen menm gen 18 ou menm ou gen 16 oubyen 17 mwa. Konprann? Men nòmalman ki pwogrè nou fè Sirinam la? Si n ap gade peyi a, kòm nou prèske adapte nou avè l, si n ta di n ap rete, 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 èske w wè sa n bezwen reyalize yo, ekonomikman e entèlèktyèlman, èske w wè n ap kapab? Kòm ou se yon gran chèrchè nan peyi a, ou konn plis bagay nan peyi a ke mwen. Alò, mwen reyèlman apresye kesyon an. Antanke mwen menm avè w nou se 2 jèn kòmsi ki ase wè lwen, nou pap janm al rete mouri yon kote. Sa ka rive, ou jwenn opòtinite. Pa vre Chenèt. Hey, sa ka rive yon kote, tankou imajine w n Suriname la, nou gen des opòtinite ke n jwenn. Tankou gen Ayisyen ki pap travay, ki ta renmen nan plas nou. E ilè vrè ke pa rejwi nou rejwi paske yo pa nan plas nou, men pa rejwi nou rejwi paske nou trè nan bon, nou trè nan bon pozisyon. Men, si n ap gade, nou pa nan yon move pozisyon tou. Men pa rapò avèk objektif ou gen dwa genyen, ou kite moun dèyè, ou kite moun dèyè, epi ou gen dwa gen yon gwo objektif, objektif ou te pi gran ke sa, ke sa. Ou vin santi ke li, si ou jwenn deplase, ou jwenn yon kote pi bon, menm jan tout moun gen tandans sa, depi yon kote pi bon pou li, kote dlo a koule pi fre, se la moun ale, nou kapab ale. Men tankou si n ap gade byen apre yon ti tan la, tankou nou gen plan nou tou, nou pa pral di l sou Facebook la, men nou gen plan nou. Si apre yon ti tan gen yon seri de objektif nou pa atenn, n ap deplase. N ap yon 6 mwa, nou gen yon seri de objektif nou pa atenn, nou oblije deplase, n al yon kote ki pi bon pou nou. Lè l pi bon pou nou an, lè sa tou nou kapab fè enpak ke nou bezwen fè yo, nou ka ede fanmi nou, nou ka ede zanmi nou, e si nou gen yon zanmi nou ka adrese nou, n ap kapab plis fè jès, e jès la ap ka pi grandyoz. Tankou la si bagay yo pa bon nou Chenèt di nou kote li a bon nou ka al kay Chenèt. Li pa, li di nou rive sou li. Ebyen, mwen menm sa, non, lè l di nou rive sou li, m panse plis nan sans sa n ap di a ki enteresan, wi. Men l pa di nou fin jwenn li, non. Non, e pa Non, men li di konsa, non, Napoléon ap byen pale, gade. E nan sans sa m plis panse. Non, lè l di nou rive sou li a, lè nou pale de lè w kite peyi a nan 6 mwa, nan 1 an, w ap kouri moute pou kite. Se vre, ebyen, Chenel. E pa la, non. Olye m al nan plede fè diskisyon a Eddy, w a jistifye poukisa w te di nou rive sou ou a. Men, frè mwen, lojikman, nou gen anpil bagay nou vle fè. Tankou, youn nan bagay mwen remake, tankou lè w aletranje, ou vin wè. Tout sa yo gen rapò avèk siksè Napoléon te kòmanse a. Paske pou reyisi tout sa yo ladann, fò w planifye vi w dabò. Pi gwo pwen e planifye vi w. Paske gon panse ki di konsa, vivre c'est agir, et toute action exige plan et méditation. Sa vle di, depi w ap viv fòk ou aji, men avan w aji fòk ou fè yon plan e ou dwe medite. Meditasyon an li gen sa yo rele refleksyon ladan l, li gen sa yo rele faz de priyè tou si w kwè nan Bondye. Si toutfwa w pa ta kwè nan Bondye, nan sa w kwè a, faz de meditasyon sa a fò ke ou jwenn yon fòs anplis pou egzèse w, pou kapab ba w lese pase. Pa fè bagay nan presipitasyon, toujou bat pou reflechi epi planifye epi tout bagay ap mache nòmal. Tankou gen yon konsta m fè Eddy. M wè tankou lè Ayisyen ap viv aletranje, m santi gon seri de mantalite Ayiti yo kòmanse kite. E si moun ki Ayiti, Ayisyen k Ayiti te kòmanse met tèt yo ansanm jan m wè moun ki aletranje kòmanse ap met tèt ansanm, gen defwa se youn abite nan kay ak lòt, youn peye kay pou lòt. Si sa te reyèlman konn fèt konsa nan peyi nan peyi Dayiti menm, m si e sèten peyi a pa t nan eta li ye. Paske an Ayiti gen yon mantalite ke m rayi anpil. On mantalite kenbe kiyè kout, sa pa bon menm. On mantalite kenbe kiyè kout. On mantalite tou, e non sèlman kenbe kiyè kout, chak koukouy klere pou je. Pil mantalite sa yo, se sa k anpeche peyi a vanse. Chak koukouy klere pou je, kenbe kiyè kout. Wi, si w ap di chak koukouy. Si w vle rive, si w vle kòmsi rive, ou vle yon bagay, fò w wè enterè lòt la. Ou bezwen enterè pa w. Si m bezwen enterè, si m kòmsi m bezwen yon enterè, fò m wè enterè pa Napoléon dabò. Epi tou, n ap avanse ansanm. Men si se tèt mwen m wè, m ap gen yon kote m ap tonbe. Tankou si menm sa w ap di a gon mantalite ki bon. Wi ameriken an, si toutfwa l pa ka gon gwo biznis, ou konn sa l fè? Li vin bo, li vin ba w sèvis, li ofri w sèvis ou nan biznis, sèvis pa l nan biznis lan. Poukisa w konnen? Paske lè l ofri w sèvis li, w ap, w ap vin kòmanse apresye l e nòmalman, si m zanmi w gon biznis, ou p ap janm pa lonje men ban mwen. Olye pa egzanp pou l al fè maji tankou yon seri de Ayisyen, e pa tout Ayisyen ki konsa non. Men gon seri de Ayisyen tou ki kwè nan sistèm fè aksyon mal, taye zèb anba pye ki pa bon. Sa vle di, sistèm kenbe kiyè kout la mezanmi an nou kite sa. Sistèm kòmsi chak koukouy klere pou je a pa bon. Paske imajine w, yon koukouj pa klere anpil. Men si gen 10 koukouj ki klere nan yon espas, l ap klere plis. L ap klere plis. Tankou la lè w pran chinwa yo vin la. Sa a vini l fè yon biznis, li kòmanse pwogrese nan biznis la, li voye dèyè yon lòt zanmi l vini, vin fè biznis tou. Mete l travay avè l, kan l kòmanse pwogrese, lòt la fè biznis pa l. Men fè biznis pa l la, sa pa vle di kòmsi yo pral nan yon konkirans, sa pral bat kòmsi pou l moute plis ke sa, sa pral bat pou l desann sa. Non, w ap wè yo tout prale ansanm. Yo tout nèt prale ansanm. Se konsa kòmsi w ta wè Ayisyen nan chak peyi yo ye, nou ta rive, nou mete tèt nou ansanm, nou fè biznis ansanm, nou wè ansanm, n ap rive. Men moun nan li mèt kite peyi l, ou wè l rive la, l toujou bezwen swa pou l gen plis kòb ke mwen, oubyen pou l plis nòmal ke mwen, pou l nan pi bon plas ke mwen. Oubyen sistèm fè frèch tou, kòmsi yo di nwa yo, m ta renmen kèlswa moun ayisyen k ap tande sa oubyen kèlswa moun ki pale kreyòl yo, ki konprann live sa. Yeah, yon mantalite le moi. Wi, mantalite le moi, kòmsi fè tèt yo parèt. Monchè, nan menm mantalite le moi sa, paske sa twò lye a sa m ta pral di a, nou bezwen chanje sa. Ou wè, moun nan li vini, l ap travay di nan peyi etranje. Kisa l wè pou l fè, se fè frèch. Men kilè w ap voye yon kòb bay paran w ki te envesti voye w pati a? Men kilè w pral kòmanse fè yon bagay ki pral ede peyi a? Si w vini nan peyi a, se. Ou pa dwe mache sal non, men. Non, m pa pale de mache sal, m ap pale de nèg k ap fè frèch, tankou tenis li Nike, kepi l Nike, tout bagay sa yo, se sa l ap chache fè. Men, Poukisa nèg sa li pat panse, li gon nèg pa egzanp ki bò lakay li ki gen mantalite biznis, li di ah banm envesti yon 1000 dola nan biznis nèg la, 1000 dola sa la travay map ka achte plis tenis Nike. Li pa panse konsa, li plis wè depanse. Achte yon tenis pou 50 000 dola, Nike li ye tonton. Li plis wè nan depanse. Depi w yon moun ou gen mantalite depanse, ou pap janm pwogrese. M ta renmen n kapte sa. Depi w gen mantalite depanse, ou pap janm pwogrese finansyèman. Ou pap janm gen lajan. Ou konprann? Depanse avèk rezèv. Ou ka depanse paske l la, men depanse avèk rezèv. Wi, lè m di mantalite depanse, sa vle di moun ki wè depans sèlman. Sa vle di. Moun ki di kòb la la, fò w boule l. Wi, fò w boule l. Fò w boule l. Men, nòmalman, mesye, yo di, yo fè yon kritik sou nwa, e sa fè m mal anpil. Tankou moun k ap di yo pa nwa, daprè jan yo konsidere bagay la kounye a, ou pa nwa sèlman paske ou gen koulè po ki ta vle sanble nwa. Men ou nwa tou, yo wè nwa kòmsi se yon kesyon de orijin. Tankou kòman fè yo konsidere Obama kòm yon moun ki nwa? Yo konsidere prezidan Obama kòm yon moun ki nwa paske li sot nan moun ki nwa. Fanmi l, li soti nan peyi moun ki nwa. Malgre se yon moun wouj li ye, li pi wouj ke mwen. Pou m montre w kesyon mantalite nwa pa egzanp ke anpil moun genyen an, se mantalite fè wè, mantalite pa ka met tèt ansanm, mantalite pa ka fè biznis ansanm, mantalite chak koukouy klere pou je, mantalite ki fè moun nan konprann, oh, depi nan Ginen ti nèg te trayi nèg, depi nan sistèm sa, sa vin fè ke moun nan li vin pa vle fè nèg parèy li konfyans, li pito al fè yon moun k ap ba l baton oubyen yon moun k ap eksplwate l konfyans. Si w pa vle fè frè parèy ou konfyans, kiyès ou pral fè konfyans? Antouka, e te tout sa n te gen pou n di, live la. Antouka, nou pran tout sa k bon yo, kenbe yo epi aplike yo, m panse l ap fè efè nan vi nou epi n ap kapab reyisi tou. E m ap ban nou randevou tou, e m gen kèk gwoup mwen Ayiti nou gen pou n kreye, tankou gwoup ki pral pèmèt moun eksplwate talan yo, gwoup ki pral pèmèt moun egzèse yo nan anglè tou, paske nou konte fè yon bann bagay ki vle fè enpak sou sosyete a. Nan gwoup mwen nou gen pou n kreye yo, sa pral pèmèt ke moun ki gen talan pou chante ap ka eksplwate talan sa. Moun ki kèlkeswa talan ou ta genyen, w ap kapab eksplwate l. Nòmalman, nimewo telefòn mwen se plis 597 726 43 20. Plis 597 726 43 20. W ap bay nimewo telefòn ou tou, Eddy? Se 8 14 63 71. Sa vle di ou ka fè kontak avè nou, nou gen yon seri de gwoup ki ase enteresan, ou depi w antre ladan li, nou garanti w ke w p ap regrèt. Se te yon plezi, e nou ba nou randevou pou yon pwochen live e k ap byen estriktire, Next time. Pou w ap aprann plis. À la prochaine. Ok.